Brother pa m, sa k ap fèt? M panse ke nou anfòm. M pral montre w rapid yon platfòm ke m antre ladan, m apèn gon semèn e mwen gentan antre 15 dola. Sa vle di ke kisa platfòm sa ye? Se yon platfòm ki ofri kote ke ou envesti 100 dola, w ap antre 300 pousan. Sa vle di platfòm sa, m pa pral fòse pèsòn moun antre ladan. Sof m la sèlman, petèt ou pa t konèt li, m la m ka enfòme w oubyen pale w de li e montre w kòman pou w fè sa tou. Si toutfwa w envesti 500 dola, yon egzanp, diran 3 mwa w ap etire 1500 dola. Kidonk, ou panse mwen m pral fòse w oubyen pase men nan tèt ou pou w vin e jwi opòtinite sa? M gon sèl bagay m ka fè pou ou, se sèlman eseye pale w de sa. Si toutfwa ou vle, m gon yon lòt bagay m ka fè pou ou, m ka voye link lan ba w, epi m ede w ranpli yo. Epi chak jou, platfòm sa l ap lib, l ap depann de ou menm, chak jou w ap gade. Kounye a kòb sa ou envesti a, m gen lòt aksè ankò, m ka montre w men kòman pou w etire kòb sa apre l rive 300 dola, si toutfwa se 100 dola ou te envesti. Si w envesti 200 dola, diran 3 mwa w ap etire 600 dola. A vle di, ensi de swit. Si toutfwa, a vle di, li depann de kantite ke w envesti. A vle di, mwen menm, opòtinite sa yo, mwen k pou oblije pase men nan tèt ou oubyen etire ti kap pou ou di w vin jwi l. M pa gen pwoblèm avè w, sa ka rive w pa t konèt li. Ok, depi w pa konèt li, fòk ou jwenn yon moun pale w de li. E fòk ou poze kesyon tou pou w konn kòman li ye. E se plizyè platfòm, men yonn nan platfòm e m envesti plis ladan, se sa ki bay aksè ak 3 e avèk 3 mwa. Gen yon lòt tou se 10 mwa, li gen plis moun dèyè do l, mwen menm m envesti ladan l tou. Sa vle di, ou pa ka di, ou pa janm tande gen moun k ap di, a, m ap byen pase online wi. Se nan fason sa frè m. Moun nan konn jan pou l envesti, li konn jan pou l fè kòmsi pou l fè kòb la e grandi. Si w ap viv Brezil, w ap tande yo pale de popans. Men popans lan, li pran anpil tan zanmi m pou fè kòb. Biznis sa, ou pa ka di menm pou pi piti baz, ou pa gen 600 riyal sere. Menm pou pi piti. Bon, m panse ke menm lè ou pa ap travay oubyen ou te pèdi travay ou, w ap gen 600 riyal kanmenm. E 600 riyal la si w kite l sou kont popans ou, oubyen ou kite l sou nan nenpòt ki kont ou gen. Manutenção, né? Sèlman ap manje l pou ou, sa vle di chak mwa fòk ou peye pou li. Konprann? Bank lan chak mwa li touche yon ti bagay kanmenm. Ou te gen 600 riyal la, si w kite l fè 3, 4 mwa, ou p ap jwenn 600 riyal la. Men anndan platfòm sa, non sèlman 600 riyal la, ou chanje l an dola, ou gen aksè pou fè tout rès vi w pandan ane a. Bon, si n divize 3 mwa sa a pa 4, sa vle di 3 fwa 4, 12. Ou konprann? Anndan ane a gen 12 mwa. E grenn 100 dola sa, chak 3 mwa ou retire 300 dola, anben miltipliye i pa 4 w ap wè konbyen kòb w ap fè. Sa vle di l ba w 300 pousan. Mwen menm sèl sa m di, m pa la pou m fòse pèsòn moun. Biznis sa, gen yon lòt biznis ki t ap mache ki rele Code One, fòk ou fè maketin, fòk ou pale moun nan anpil, e mek sa pou fè, kòmsi lè moun nan fin achte plan e Code One nan, fòk moun nan chache moun. Sa a pa gen chache moun tonton. Sèlman m la pou m pase di w sa. Mwen menm, m apèn nan yonn nan platfòm mwen yo, m envesti, e m gentan nan 15 dola. Sa vle di, si pa mwa m ap etire 60 dola ameriken, li vo lapèn wi, paske m envesti piti. Si m te envesti pou pi piti 200 dola oubyen 300 dola, bon, ban m pran 200 dola. Chak mwa, chak mwa m t ap etire plis ke 120 dola ameriken. E 120 dola ameriken preske pa mwa la, san w pap fè anyen, ou pa swe anyen, sèlman ou depoze yon ti kòb yon kote, e m panse ke chak mwa pa gen moun k ap fè w kado l non frè m. E pa gen yon bank tou, pa gen yon bank nan Brezil non k ap fè l. M pa konn si w Chili petèt an Ayiti ou pral di, a ben, e kòman m pral fè, kòman m ka jwi opòtinite sa? Li trè senp. Sèlman, li depann de ou si w vle. M ap pase link lan avè w, m ap ede w, depi w gen aksè a entènèt sèlman, tout bagay posib. Men sèl sa m toujou di, m pa la pou m fòse pèsòn moun. Ou vle, w ap tcheke, a vle di, wè biznis sa, se kolòn ki vin dèyè w, se pa ou kay dè kolòn. Ou konprann, biznis sa, ou envesti, moun pa bezwen konn kòman w ap fè kòb. Ou ka chita, lendi kòb ap tonbe, madi kòb ap, pou jiska rive vandredi, Epi ou pa swe non frè m. Se sèlman ou antre menm jan ou t ap antre voye yon mesaj pa WhatsApp ba yon zanmi oubyen ba mennaj ou, oubyen ba matant ou etc. Platfòm sa e konsa li ye. Annik ou fin antre sou li epi ou gade ou wè chak jou e kòb la tonbe wi. Konnya ou bezwen sa ou pral bezwen e fè retrè. Si w Brezil, kont ou gen nan Caixa oubyen Santander, Bradesco etc. Nan yonn nan yo. Se sèlman ou pral fè retrè frè m. M pa konnen si w Chili, bon, kòm m pap viv Chili mwen m Brezil. Ou te mèt Sendomeng, ou gen menm aksè a, ou te mèt Ayiti, ou gen menm aksè a. Men, li depann de ou menm si w vle jwi l. Depann de ou menm. Bon, m pa vin pou m pale anpil sèlman de platfòm sa yo, yonn rele Milyonè Sik, lòt la rele Petronpay. Petronpay la gen anpil moun ladan, anpil nèg ap fè kòb. Milyonè Sik la gen anpil moun tou k ap fè kòb ladan, men yo chaken yo gen yon delè diferan, ou konprann? Yo chaken yo bay menm pousantaj la ki se 300 pousan. 300 pousan, ou envesti 100 dola, w ap etire 300 dola, ou envesti 200 dola, w ap etire 600 dola. E si toutfwa ou envesti 300 dola tou, w ap etire 900 dola nan yon peryòd ki limite kote yo ba w yon kantite kòb chak jou. Ou ta renmen jwi l? Si w se zanmi m pa WhatsApp oubyen ou se zanmi m k ap swiv li pa YouTube oubyen m pa konn nan ki platfòm ou pral swiv paske m pral poste l pou kèk zanmi, kèk zanmi ki toujou lè m met yon videyo ki pase ki like li e ki toujou koute sa m ap di yo e mwen m kontan pou ke m ka di w se pa non sèlman w ap swiv tou ou gen aksè tou pou w chanje vi w tou ok ou pa non sèlman ap swiv oh entèl ap fè kòb wi jak ap fè kòb wi san ou pa janm poze tèt ou kesyon di m kòman baz ou fè sa poze yon kesyon sa ap vo lapèn sèlman poze kesyon m prè pou m ede w li pa obligasyon avèk grenn 600 reyas bòdè m disit ane a fini egzanp ou envesti 600 reyas ou chanje 600 reyas la 600 epik reyas ki ba w 100 dola paske fòk ou achte platfòm nan fòk ou peye pou w antre ladan epi 600 epik reyas sa e diran ane a disit pou ane a fini kote ou pral wè w ap depase ke plis e w ap fè plis ke 1000 dola ameriken paske diran 3 mwa ou etire e diran 3 mwa ou etire 300 dola paske pou 100 dola e diran lòt 3 mwa k ap vini a si w envesti 600 e ou envesti 300 dola ou gen aksè w ap fè 900 dola avèk grenn 300 dola ke ou te envesti a paske li ba w yon aksè 300 pousan. E 900 dola sa a, si w ta di w ap pwolonje l, m ap kite w ou a fè, ou menm w a fè, w a adisyone yo, w a wè konbe w ap fè. Li pa gen fake ladan. Li pa gen èske se vre. Sispann kanpe sou dout. Mwen menm m te sou dout la tou. Sispann rete sou dout. Eseye. Eseye! Ou konprann? Ou pa abitye fè moun kado menm pou pi piti 20 a 25 dola, 30 dola. Ou pa abitye fè moun kado 50 dola. Sa k fè w pa ka eseye? Pou avni w, pou finans ou, ou pè eseye, monchè w ap rete nan dèyè kamyonèt la.